Èske w fè je nou klè? Alò, depi sè Lisi wè m ba l siyal la, m ap vin chita devan w la, depi w wè m ba w siyal la, mwen la, ou ka wè. Rodney tounen yon pèsekisyon espirityèl. Se pèsekisyon espirityèl. Amèn. Béni soit Letènèl. An nou leve paske se pou dènye jou n ap wè avè m la, m pa konn kilè jis an avril nou pral wè. Amèn. E vire gen moun jodi se aswè a yo vini m pa t konn wè yo. W ap vire fas ou anfas moun ki kote w la. Wè? Epi n ap souri ansanm, n ap di sa m ap di a. Èske mikwo a bon? Èske l anfòm? Béni soit l'Éternel! Béni soit l'Éternel! Gloire à Jésus! Gloire au Saint-Esprit! Kris ou vivan! Ou kapab! Ou kapab vre! Ou toujou kapab! Ou pa janm enkapab! Ou pa janm enkapab! Ou pa janm enkapab! Béni soit l'Éternel! Ou mèt chita cheri. Amen. Lapè Bondye avè w. Lè m di w Bondye kapab, ou pral wè Bondye kapab, li kapab vre e l toujou kapab. On sèl bagay, fè je w klè. Fè je w klè sa w ap tande la a, epi pou w ale avè l pou l nan tèt ou. Amen. Pou w kapab di yon lòt moun kòman Bondye kapab. Kretyen nan Lesenyè, mwen se yon misyonè. M pa konn kote w soti Ayiti, men m fè Ayiti an gwo, m fè l an detay. M fè l sou bourik, m fè l sou milèt, m fè l sou cheval, m fè l apye, m fè l nan machin. Amèn. Kretyen nan Lesenyè, m gade maladi lakay mwen tou. Lè m di w m gade maladi, m pa gade maladi pou m fè maji blanch. Ni maji nwa. M pa gade maladi pou m fè maji blanch ni maji nwa. Leseyè fè m gras, li fè m mizèrikòd, li fè m favè. Maladi a vini, li mèt fou, li mèt jan l ye a, mwen menm sèl m mare yo. Amen gwo gason tankou frè Gerald mare sa pou kont mwen amen marel metel kouche atè poum priye pou li ni m pa lave tèt li avèk dlo m pa lave tèt li avèk anyen ni m pa sèvi a lwil sent m pa sèvi avèk anyen. Pase sèl bagay se lapriyè. Lapriyè m lapriyè epi m pa pèdi tan dòmi avèk maladi. Amèn. M fin priye m al kouche nan chanm mwen. Amèn. Pase nou tande m rele madan Lisen. Hein? Tout moun konnen sa m di. Nou tout konnen sa m di. M pa ka kite m ap dòmi a maladi epi m kite mari m kouche de men foure nan janm li. Gen move je nan legliz la la. Gen move je nan legliz la la. Petèt se jodi a ou vini. Kite defo sa. Kite mès sa. Mès w ap kite mari w kouche de men nan mitan janm ni, enpi ou menm ou fon ti pil on kote, lè w leve etan nan dòmi an w ap dòmi gen on gason k dòmi avè w e mari w pa dòmi avè w. Sa di towo baka. Li pa ou pa ka kouche pou kont ou, pouki Letènèl mete mari anba vant ou, li diw se sòw lanmò pou dekouche avèl. Amèn nan chich. Se sòw lanmò. Amèn. Aswè a, ou menm ki gen mariw, ou bal limit li chanm ou, Si w si l antre ladan l, ou menm avè l de zòm pèdi. Aswè a, envite mari w. Amèn. Se yon fèt ki pral fete aswè a. Pase gen lontan mari w pa jwenn ou. Gen lontan ou pa jwenn mari w. Se avèk dyab w ap dòmi. Aswè a, envite mari w. Kretyen, madan marye konn benyen gason. M pa konnen si gen sa la. Men m gen yon ti madanm la, se madanm pitit mwen, li mete pitit mwen yon gwo nèg. Yon gwo nèg, ou mèt kanpe. Yon gwo nèg tankou Rodney, li mete l nan ben, li benyen l, li lave l. Li marye a pitit mwen wi, fè yo klè. Li mete l kouche nan ben, li benyen l, li lave, ou konnen lave tout bagay. Alèz. Men madanm, men madanm, men gen moun ki pa merite madanm. Ou pa konn sa k fè mesye yo pa ka rete lakay madanm yo? Mesye yo, manman yo te konn ranje manje sou tab ba yo. Manman yo te konn mete ti manje sou tab ba yo. Enpi lè yo vin isit, madanm yo, manje a sou tab, sou dife a, se yo menm ki pou al pran l. Ala lèd sa lèd! Ala lèd sa lèd pou mari w pral sou dife al pran manje l pou l al chofe manje l. Li pa ka menm, li pa ka manje anpil vyann paske se li k pral pran. Se pa vre Rodney? Madanm pou al pran vyann, l a pral pran de ti moso vyann li wont pou l al pran. Men ou menm ou konnen se senk moso poul pou ba li. Ou konnen se sis moso vyann pou ba li. Ou konnen kapasite mari w kòman l ka manje vyann. Ou ba l rès vyann li pou l manje, ou ba l rès diri l pou l manje, epi w chanje bouch li chak jou. Amen. Ou ba l, ou ba l, kijan yo rele sa? Ou wè kèk fwi, ou ranje afè mari w. Lè konsa w kanpe sou kote w ap gade machwè mari w k ap pase. Lè sa fè w kontan, amen, amen. Lè mari w soti l pral legliz ou wè w dèyè. Mari w soti l pral legliz epi w wè w dèyè. Li fin abiye, lè l soti, ou rele l pou l tounen. Amen. Pou w kapab kontantman, pou w kapab kontan jan mari w soti, epi l ap vini, ou santi w fyè. Amen. Amen. Ou pa konn sa k pase? Sa fè timoun yo pa ka elve. Timoun yo pa ka elve. Alò, n ap pase non. N ap pase non, se Alous pou yon kout temwayaj. Alelouya! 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 Mèsi Seyè! Mèsi Seyè! Mèsi Seyè! Bondye beni nou legliz. Konbyen moun ki pa rekonèt mwen la leve men. Ki poko janm tande m? Oh, tout moun la tande m, glwa a Dye. Gen de, twa, oh gen plizyè. Ok, non m se sè Anouz. Mwen se te yon ansyen manbo. M te manbo a 12 ans d'âge. Epi an 99, Leseyè achte m nan men Lisifè. Mwen m se youn ki te konn fè anpil bagay nan mond lan, m te konn leve mò, m te konn fè tout bagay. Ki vle di a sa e pa ti bagay sa yo m ap temwaye. M di sa pou moun yo ki poko rekonèt mwen, Jezi fè m gras. Kounye a, gade jan m bèl. Gade jan m bèl, si nou wè jan m te fin granmoun. M te sanble yon granmoun 90 an, alepòk m te ka nan 28 an. Ou konprann? Ki vle di Satan li menm lè li pran w li degize w. Lè Jezi pran w li repare w. Li mete w sou moun. Jezi fè m ka kenbe mikwo legliz. Jezi fè yon pakèt gwo bagay, li fè m ka kanpe dirije yon sèvis. Li fè tout gran bagay pou mwen, m ka kanpe m dirije jèn. Se sèl Jezi ki ka fè sa. E lè m te nan mond lan, wè, ban m di nou, Bondye fè bourik, bourik rete bourik. Li fè chyen, chyen ret chyen. Ki vle di tout bèt Bondye fè, li fè yo rete bèt. Men nou menm lòm, Jezi regrèt, Bondye regrèt li te kreye nou, paske nou pa rete jan nou ye a. Nou transfòme a nenpòt lè. Manman m toujou ap di m i gon lougawou sou kay li. Toutan, chak tan mwen dòmi kay manman m, lougawou a pa vini. Ou konnen kijan lougawou a ye, ki vle di lougawou li menm depi ou la, li konnen w ap pran enfòmasyon sou li, li deja konnen, l ap kontwole w, li p ap vini. A chak fwa m ale li pa vini, a chak fwa m ale li pa vini. M di manman m men kote lougawou a, manman m di li toujou la. L ap bat zèl li sou kay la. Sa ye yon gwo bòdèl ki toujou ap bat zèl sou kay la, l anpeche moun yo dòmi. Epi yon jou m mare depi granmaten, m rete kay manman m pa janm fon pa. M rete la jis aswè. Aswè lè m kouche, m dòmi pran m. Lougawou kòmanse bat kò l anlè kay la. L ap ponpe. L ap ponpe anlè kay la epi toukou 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 tou epi gwo bwi l ap fè sou kay la. Manm mache sou pwent pye m, manm souke m. Manm di men la. M di pa okipe w. Nou wè bale? Bale ou fè tout malfektè sèvi ak bale anpil, bale w bale a. Malfektè sèvi avè l anpil pou fè mal. Nou wè bale, lè malfektè a, nou konnen malfektè konn tounen koulèv tou. Lè yo tounen koulèv, yo rantre ou pran bale, ou bat koulèv la ak bale li pouse pye. Nou konprann? Koulèv pouse pye, li gen pye yo anba vant li. Se sa bale a fè. Ki vle di lè w ap bat li, malfektè avèk bale ou fè senp sou li, l ap tounen sa w vle a, l ap transfòme. Kounye a la m pran bale, m ouvè pòt la tou piti m sòti. Epi lè m fè bak, m wè yon bèl kòdenn, lè m di nou bèl kòdenn nan, anlè kay la. Epi m di jodi a m pran w. Epi m di desann tòl la. Kounye a la pa t desann, m gentan mare l anlè a. Li pa ka desann. M di desann vin jwenn mwen. Epi bat zèl li pla pla pla. Lè li bat zèl li, m di w ap desann vin jwenn mwen. Kounye a la l ap avanse, li rive bò tòl la. M di m ap lonje bale a ba w pou w monte sou bale a pou m desann ou tòl la. Epi m lonje bale a, m gon frè m fè l sot avè m, m di ede m kenbe. Kòdenn nan gen fòs! Nou kenbe kòdenn nan epi nou desann li, nou mete l atè a. Kounye a, lè m fin mete l atè a, li pa ka ale. Kounye a, m rele anmwey! Anmwey vwazinaj! M kenbe yon kòdenn. Kounye a, tout moun kòmanse leve vin wè kòdenn nan. M di m pral fè kòdenn sa a tounen moun pou tout moun wè ki moun ki lougawou sou katye sa a. Kounye a, kòdenn nan kanpe la. Kounye a, manman m te rete tou pre pòs baryè boutèy la. Epi kounye a, yo rele chèf. Chèf vini, moun! Si w pèdi yon moun lannuit lan, se la pou twouve l. M kenbe kòdenn nan bò 2 zè di maten. Li jou, nou la. M kenbe la. Kounye a la, m pran bale a. M di m pral transfòme w. Kounye a m bay premye kout bale a nan pye. Pye yo tounen moun. Kounye a la, kòdenn nan, tout kò a kounye a se kòdenn. Men pye yo se pye moun. Ou ka imajine w moun ap rele anmwe. Moun ap rele anmwe ap fè 2 ran. Kounye a la, m kòmanse jwe ak kòdenn nan kounye a paske m kòmanse depi w gentan pran pye a ou wè w ap pran. M kòmanse jwe ak kòdenn nan, m ap manyen tèt kòdenn nan. Epi kounye a m pase yon dezyèm bale bò men. Kounye a, bò zèl la, zèl yo tounen men. Kounye a la kòdenn nan, pye moun, de men yo sòti kounye a, tout kò a se kòdenn. Kounye a la, moun ap rive anmwe toujou, m di m ap fè, m ap transfòme l nèt ban nou pou nou wè ki moun ki lougawou sou katye sa. Kounye a la, m ap jwe ak kòdenn nan, sa k ap manyen kòdenn nan la, l ap souke tèt li, m di ou mèt ale. M di ale jan w ye a. Kounye a moun yo di non pa kite l ale. M di se pou l ale jan l ye a. Dayè gen men, gen pye li ka mache. Se pou l al fè wout li. M di al lakay ou. Kounye a kòdenn nan kanpe l ap ti grenn je yo, nou konn je kòdenn nan ap gade m. L ap gade m, di ou mèt ale. Ou mèt ale m fini. Ou mèt ale. Kounye a moun yo di non se pou nou wè ki moun, se pou nou wè ki moun. Kounye a la, m pase l yon lòt bwa bale ankò. Lè m bay li nan do epi kounye a la nou konprann tout kò a vin moun. Epi ti tèt la kòdenn. Epi m di w men ale fè wout ou. Kounye a ou ka imajine w kote ti tèt kòdenn nan sou yon tèt moun. Sou kò moun nan, ki vle di tout kò l nèt se moun, epi ti tèt la tou piti. Epi tou wè tout papèl la, tout se kòdenn. Nou poko, ki moun poko wè ki moun kounye a, tout moun ap fè esè, sèjan nan zòn nan ap di Manous degaje w fè moun nan tounen sa l ap tounen an pou moun wè ki moun li ye. M di m fini, li mèt ale, kounye a m antre lakay mwen, m chita chita. M san fwa, kounye a m di non ou pa ka kite l konsa, fè l tounen moun pou moun wè ki moun ki konn anlè kay la. Kounye a lè m pase li bale bò tèt la. Kounye a la tèt la tounen moun. Kounye a se lè sa kounye a ou vin wè yon vwazinaj ki kole manman m, men kay manman m, men kay li. Ki ap manje ansanm tout jounen. Men kisa Satan fè. Men kijan Satan transfòme moun. Ki vle di lè m te nan mond lan m te konn fè yon pakèt bagay, chanprèl pa konn pase bò kay mwen. Depi chanprèl vini m rete w. Gon chanprèl ki soti jis Jeremi. M te gon maladi lakay mwen, li vin mande m maladi a. Li vin mande maladi a, m di m p ap bay li. Li di m fò m vann li maladi a, m di m p ap vann, m p ap bay. Li vin chèche madanm la avèk tout yon ti bebe nan men l. Kounye a la, lè m gade devan pòt la, rèn nan chita. Li tann tout rad li devan pòtay la. Epi, kounye a la, m parèt. Lè m parèt, li di m, fò w bay moun sa. Men tèl moun ou gen la, nou vin chèche l. Nou sot Jeremi, nou vin chèche l. M di m p ap bay li. Yo di, si w pa bay li, ou menm ou prale. M di m pa gen pwoblèm. Gade, kounye a la, yon sèl bagay, m parèt avèk boutèy wonm nan men m, m parèt avèk sigarèt, m ap fimen, m ap jete wonm, m ap bwè wonm, m ba yo, yo bwè. Satan pa konn gen zanmi. Ki vle di, wè, ni mwen menm, ni yo menm, nou chak nan yon branch, nou pran branch diferan, men yo pa zanmi m, m pa zanmi yo, yo ka manje m nan yon segonn. Chanprèl la pa nan rans avè w, depi di w la pral avè w, la pral avè w. Kounye a la, Pandan m fin ba yo wonm nan, yo di m fò m ba yo moun nan kanmenm, m di m p ap bay li. Yo di m, enben, n ap pran w, nou konnen w gon pitit anndan, n ap pran pitit la. M te gen yon ti bebe ki gen ennan. Epi kounye a la, rèn nan rale yon boutèy, li voye sou mwen. Lè l voye dlo a sou mwen, epi m santi m, m santi m pa nòmal. Sèlman m konnen m antre andedan an, chanm mwen m antre ladan l, Badji a pa nan lakou a. M antre andedan an, m pran ti bebe a sou kabann nan k ap dòmi. Men gen vwazinaj k ap swiv anba fenèt yo, sa k ap pase deyò a. Gen ti bann ki vini, vin chèche fi a. M konnen m antre, m pran ti bebe a, m met sou bwa m, epi m ap sòti pou yo al avè m. Epi pandan m ap sòti, epi kounye a lwa yo sezi m. Lè lwa yo sezi m, se moun k ap di yo wè m voye boutèy, yo monte laye yo, yo plonje. Ki vle di m di nou m konn monte laye, se aprè bagay sa a, yo vin envite m nan chanprèl pou m al vizite yo. M konn monte sou laye m ale. M konn tout Latibonit nan chanprèl. M konn toupatou. Ki vle di se Bondye ki fè m gras kounye a la, ki ka vin mete m pami moun. Byeneme, m pa ka pa sèvi Bondye. Lè nou wè m fou, m ap vòltije, m ap rele anmwe, se mwen k pou di nou kote Bondye pran m. Bondye fouye men nan marabou a, li pran m nan basen Sen Jak, li pran m lwen, lwen, lwen nan mond lan, li vin mete m pami moun. Gade, maten m t ap di sa legliz la, ret andedan an. Nou mèt wè jan andedan ye, yo di, ò, nou tripotaj. Nou gen tout bagay pou nou. Pito nou ret andedan an. Deyò a pi mal. Deyò a tout malè ka rive w. Se sa m te gen pou nou aswè a. Lapè Bondye avè nou. Amen, amen, amen. Alò, n ap kontinye byen pouse a nou. Men pou nou toujou kontinye a pèsevere nan levanjil la. Alò, nou wè gwo travay ke Jezi fè. Alò, nou bezwen anpil priyè, paske ou konnen ke dyab yo pa, dyab yo pa mouri, non. Yo pa mouri. Men depi w nan Kris, yo pa ka fè w anyen. Alò, se asirans sa nou gen. Alò, touswit, n ap pase.